Bonjou, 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 bonjou ou bonswa, sa depan de lè ke nou pral tande vò sa ki soti pa platfòm pa nou an, ki se Tonton Zoklonyos. Men jodi a m ap di nou, e se kiyès ki ap pale avè nou, se Pwofèt Dorval. E nou pa pale de, nou pa tèlman kwè nan yon pwofèt vrèman. Paske gen anpil nou menm ki pa konnen kisa sa vle di yon pwofèt. E se pa nou tout. Paske menm te kapab di gen anpil moun, sitou pou pèp ayisyen, ki pa tèlman konnen sa sa vle di yon pwofèt, paske yo kwè nan lajan. Yo kwè nan sa moun nan posede. Yo kwè nan sa moun nan gen epi yo kwè nan figi. Men yo pa kwè nan yon pwofèt ki soti pa Jezi Kris. M ap di nou, gen pwofèt e imite. Tankou pwofèt la li menm li gen dwa imite ke li menm li mete tèt li nan plas yon pwofèt. Li kwè. Gen pwofèt ki kwè nan Satan. E lè w ap vin byen gade sa m pral vle di nou an, se yon mesaj ke m pral fè pase pou pastè Mako. Kòm m tande yo di ke se yon pwofèt ke l ye, men m ap mande ki jan de pwofèt ke pwofèt sa ye. Paske mwen pa kwè ke ou ka pran pèp Bondye a, pitit Bondye a, kreyatè Bondye yo, pou w pran yo, pou w di ou pral tiye yo, ou pral mete yo nan vant, pou w di ou pral tiye bandi. Mwen kwè ke si l te gen tout tèt li sou li, se pa konsa l t ap fè l. E m ap konseye tout pèp ayisyen, pa janm rete konsa pou di ke w pral dechouke bandi. Paske Bondye pap baw pouvwa sa a ok e m pa konnen si nap tande byen tande byen sa m di ankò banm redi l ankò mwen konseye tout pèp ayisyen paske m konnen gen anpil nan nou mwen wè petèt tout pilye moun sa yo ke m wè a Tout milyon moun sa yo ke m wè a, m panse ke gen anpil nan nou ki fè klas jiskaske nou mete tèt nou nan plas filozòf. Epi nou mete tèt nou nan plas entèlektyèl. Kòman ke ou ka kite yon pwofèt pran w pou di ke nou pwal dechouke bandi avèk ti bout baton nan men nou, kote bandi sa yo yo menm, yo kapab pwoteje tèt yo avèk tout firearm yo genyen nan men yo a. Sa vle di ke la mwen deja wè ke kote moun sa yo ki mete tèt yo nan plas filozòf la. Se la ke pou nou ta konprann yon filozòf se daprè sa w konnen. Men, moun sa yo kwè nan filozofi, yo kwè nan tèt yo, sa vle di tout kou yo ka al ak ti bout baton, epi pou yo di konsa wi, Bondye p ap kite. Se ou k al chèche myèl la kont nan nich li. La, ban m di yon bagay. Quand on parle de le vrai yon pwofèt, kisa w konnen k t ap pase? Le vrai yon pwofèt, kisa w konnen k t ap pase? Le vrai yon pwofèt, li t ap ale li sèl li, e ni pa t ap ale avèk awogan, li t ap al pale avèk bandi an, li sèl li, li pa t ap pran tout pèp la pou l te al mete pèp la nan plas kote ke pou yo te tiye tèt yo. Lè n ap gade de Jeff ki se yon bandi, pa vre? So, kote ke Jeff fè de seri de bagay ke m wè nan moman sa a ke pou l demoutre pastè Marco, li menm se yon nèg ki te pase lekòl. M pa konn si nou wè sa. Pase ke kote ke li chita ke l ap manje avèk pèp la ki panse ke kè yo tou sote, yo panse bandi a pral tiye yo. Epi l demoutre pastè Marco kote ke li pa tiye li pa tiye pèp la. Li pa tiye yo. Men sa k te gentan pran bal, fòk yo ta pran bal kanmenm, paske fò yo te chèche mwayen pou yo te pwoteje tèt yo. Bondye pa t ap janm dakò avè w pou Bondye te avè w. Bondye p ap avè w. Tout pèp la w wè k ta prale a, yo te avèk pastè Marco. Men yo pa t ak Bondye pa t avèk yo. Bondye ap gade w konsa l ap ri sa ke w pral fè a. Paske w pa t sipoze pran pèp la pou pati pou di ke w pral dechouke bandi. Jamè. Ou pa t sipoze fè sa. E etanke yon lidè, etanke yon lidè, paske m panse ke se lidè pèp la ke w ye, kote pou kanpe dan lemond, lemond antye ap gade w pou di ke w pral dechouke bandi. Pou w panse ke Bondye t ap avè w. M ap mande w yon bagay. Bandi sa yo, kòmsi w panse ke yo pa gen Bondye avè yo, yo menm? Ou panse ke Bondye t ap kite w rive pou t al dechouke bandi sa yo, pou t al tiye yo? E tandiske w soti nan tanp de Jezi Kris lan, ke w di avèk fidèl yo ke w pral dechouke bandi. Ou kite yo ba w lajan. Ou kite lajan. Bon, kon nou di ke nou pwofèt, se yon pwofèt ou ye. M panse pwofèt la, ou ta dwe yon pwofèt pa Jezi Kris, ke yon pwofèt ke Bondye chwazi dabò. Kòman, kisa w gen nan tèt ou? Pou w di ke w pral dechouke bandi. O non de Jezi w ap di sa? Bondye p ap avè w. Bondye p ap janm avè w. Si w li labib tout bon, se pa yon pwofèt fòse de kapab ke w ap fè, se yon pwofèt de Jezi Kris, se Bondye ki te fè chwa de ou menm, w ap konnen ou pa t sipoze pran pèp la pou w di ke ou pral dechouke bandi. Ou ta prale ou sèl ou. Ou pa ta pale avèk pèp Bondye a. Ou pa ta pale avèk fidèl legliz ou yo. Fidèl legliz ou yo t ap rete nan tanp de Dye a, pou y ap priye jou sa ou t ap fè yo fè yon gwo konferans oubyen kòman ou t ap fè l la, pou y ap lapriyè nan legliz la, epi ou sèl ou t ap pran Kanaran a pye pou t al pou t ale, ou pa t bezwen moun. Se la ki demoutre ke ou pa kwè nan tèt ou se yon pwofèt. Se la ki demoutre ke ou pa kwè nan tèt ou sa w ye a. Paske ou ta sipoze konnen ke ou pa dwa al vann pèp la avèk bandi. Grenn moun sa yo ki blese a, ki pèdi lavi yo oubyen ki blese an, sa vle di ke se ou k koz yo mouri. Ou pral di yo te kouri, y al kache nan kay bandi. Poukisa w t al avè yo? Mwen vle vòz sa a pou pastè Marco ta kapab tande l. Paske m panse ke avan ke on nèg pwofèt, menm lè Bondye fè chwa de ou menm, si se Bondye ki fè chwa de ou menm, m konnen kanmenm ou etidye labib kanmenm. Èske w wè ou byen fè? Ou te sipoze ale pou tèt pa w. Ou te sipoze ale pou kont ou. Ou pa t sipoze ale avèk pèp Bondye a. Paske se ou sèl ou te dwe ale. E pandan ke ou te fè tout kò pilye moun sa yo pou al tiye bandi yo, kote ke Bondye li menm li t ap gade w, se ri l t ap ri w. Paske l wè ke ou pa byen fè. Li wè kòmsi w mennen pèp la al, ou al vann pèp la avèk bandi. Ou al tiye pèp la. Se sa ke w t al fè. Paske w pa t sipoze al rantre nan Kanaran avèk pèp Bondye a pou di w pral dechouke bandi. Pou nou vin demoutre ki vle di, bandi yo yo menm, yo pa gen anyen avè yo. Yo pa gen Bondye tou k ap gade yo menm. E tandiske yo rete nan nich yo, se ou menm kounye a la ka anmède yo. Fò w konnen menm pati politik, menm pati politik ki voye w ay dechouke bandi an, bandi yo yo menm yo gen yon pati politik pa yo yo menm. Ki renmen ke pou yo kontinye sa y ap fè a. Alò ou menm se pèp la w pran pou al tiye yo, e kote ke pou di ke Bondye avè w. Bondye pa t avè nou. Bondye pa t avèk youn nan nou ki t al al dechouke bandi jou sa. Bondye pa t avè nou. Ou menm pastè Mako, se bon pye w ki sove w. Se bon pye w ki sove w. Paske premye ke bandi yo t ap pran se ou menm. W ap pale se fè se sesi. Se bon pye w ki sove w. Moun yo pa pale bagay la. E petèt tou, jounalis yo se jounalis pa w yo ye, sa vle di yo pa record ou pou yo demoutre kote ke w t ap leve kouri. Men se bon pye w ki sove w. Alò ou panse ke si Bondye t avè w, ou t ap kouri? Ou panse si Bondye t avè w se sa k t ap pase? Bondye pa t ap janm avè nou paske li deja wè ke nou mal fè sa nou fè a. Ou kanpe sou lezè tout lemond ap gade w di w pral dechouke bandi. Epi ou se yon pwofèt. Epi avèk tout pèp la w ap deplase, ke w pral dechouke yon bandi, epi w konsidere tèt ou kòm yon pwofèt, kòm yon pastè, kòm yon lidè. E m kab di w, ou poko kapab yon lidè. Paske si ou mete w nan pozisyon pou al tiye pèp Bondye an, pou al tiye fidèl legliz ou yo, pou al tiye pèp sa k kanpe ansanm avèk ou an, e gen anpil nan yo se lajan ankò ki koz ki fè y al fè sa yo fè a, ki koz y al tiye tèt yo. Podyab ti malere yo. Jounen jodi an, m ta swete ke Pastè Mako ta dwe temwanye ke pou l mande padon pou li pa janm fè sa ankò. Pa kite politisyen fè w fè anvi prezidan, se sa ke nou gen nan tèt nou, nou anvi prezidan, se sa k nan tèt nou se anvi gen lajan. Paske nou konnen depi ke nou vin monte prezidan, nou pral pran yon moso, nou mèt ap mouri pou li, nou pa kyè. Men pito se ou kòm lidè ki mouri, men se pa pèp la ke w tiye. Paske m pa santi m alèz avèk sa ditou. Men tout sa m ap gade yo, m santi ke fòk mwen ta jwenn, si m te kapab jwenn Pastè Marco, petèt m te ka poze l kèk kesyon, m t ap tande sa l di an, epi se sa k t ap fè m pi bon. Paske nou menm Ayiti, nou kwè nan politik sal ke nou genyen an. Politik kriminèl ke nou genyen an, se li ke nou vle rantre ladan l pou nou kapab retire lavi pèp la. Epi nou pran pòz ke nou pwofèt. Nou pran pòz ke se nou menm se pastè. Nou pran pòz se gwo lidè. Kounye a nou kwè lajan, menm ti lajan pèp la ki pran nou ankò, ki vin fè nou grandi, ki vin fè nou sanble yon moun demen, se menm lajan pèp sa n ap pran ankò pou nou tiye pèp la. Paske pèp ayisyen pa konn kisa yo vle. Pèp ayisyen dakò sa k ap pase la a. Yo pa gen pwoblèm avèk sa k ap pase a. Pastè Marco, ou mal fè paske ou kite politisyen yo ba w lajan pou al fè yon bagay ki rele kriminèl. Se yon kriminalite ke w t al mennen la a avèk pèp la. W al chèche Jeff. Jeff m ap vin jwenn ou. Depi lè sa a, mwen m t ap gade, m te deja wè ke se yon moso lajan ke yo ba ou. Ebyen Jeff li menm, kòmsi menm lè l gon, menm lè sa l ap fè la, kòmsi pou ou, daprè pou ou, li pa pitit Bondye? Mèsi. Li pa pitit Bondye? Ebyen ou t ap konn jòj. Alò, pou w te wè si Jeff pa t pitit Bondye, se kouri pou w pa t kouri. Poukisa w te kouri? Poukisa w te kouri? Hein? Sa k fè se kouri w kouri pou w wè si w kapab gen lavi, se paske Bondye pa t avè w. Bondye pa t avè w ditou. Depi lè w te di w ta pral mache pran bandi a, Bondye pa t avè w. Li te jis kanpe l ap gade w kòm yon gason so. Kòm yon lidè ki so. Paske w pa kapab rete pou di w pral retire lavi bandi. Ou pa kapab rete pou di w pral rantre pran bandi. Yon lidè ki se yon lidè tout bon, p ap reflechi konsa. E si w te yon tout bon lidè, ou te yon pwofèt tout bon, ke Jezi Kris chwazi, mwen kwè ke ou t ap tou ale al chèche bandi yo pou tèt pa w. Ou t ap al chita pale ak Jeff pou tèt pa w. Men ou pa t ap al pran pou di w pral dechouke bandi. Se chans ke w genyen, ou gentan kouri, enben se sa k sove w. Men si w pa t kouri, m konnen kounye a la, zo w pa t bon pou fè mouton. Aprann sa. Kwè nan tèt nou. Si nou pwofèt tout bon, si nou pwofèt de Jezi Kris, ke Bondye chwazi nou se pwofèt, aprann ke de kriminalite ke n ap, n ap, n ap, n ap imite, n ap pran, ke n ap fè pou nou pa fè l. Kounye a la, sa vle di ke si nou ta ale nou te tiye 2 ti grenn bandi, sa vle di nou pa di konsa w ka prezidan. Se sa ke nou gen nan tèt nou. Ebyen, m ap fè w konnen sa, Pastè Mako. Menm bandi ou ta pral dechouke an, li gen Bondye avè l tou. Bondye pa t ap janm kite w rive pou w te antre pou w t ap tiye bandi sa a. E tandiske w se yon pwofèt, ou se yon lidè ki la ke Bondye plase pou edike pèp la. An? Pou edike pèp la. E kisa w te fè la? Kisa w fè mentnan? Kisa w fè? Ou pran pèp la, ou di w pral tiye bandi. bout baton nan men yo, men pèp la menm kisa yo fè? Yo fè tankou se yon moun ki pa gen kras lespri, ki pa t pase lekòl, epi yo kite yo pran ti bout baton met nan men yo, y ap mache kon wè moun fou, epi yo t ap pèdi lavi yo. Pastè Mako.